Kisa ki te pouse Pè Price pou l te vin pè? Èske se yon vokasyon? Èske se depi w piti ou te fè chwa sa a? E kisa ki te, kisa ki te, èske se manman w, èske se manman w ki te pouse w? Èske se papa w? Èske kisa k fè w vin pè? Manman m ak papa m toujou nan mès chak maten Sentàn, nan premye ban. Ebyen, sa se te toujou chwa manman mwen pou l fè legliz la kado yon pitit. Epi ki, sou kiyès l al mete men, se sou mwen. Egal, depi lò m ap fè mès, m ap mete wòb manman m avèk ti kola ji rezen, epi avèk pen, m te toujou ap fè mès depi 7 an. Oh, depi lè w piti? 7 an. W ap mete rad pè sou ou? Non, wòb manman m. Sorry, vrèman, wi, wòb manman w, w ap egzèse sa. Ah, m ap fè mès. M fè anpil mès. Depi m te tou piti. Si responsab yo te konnen, yo pa t ap mete m pè. Ou mete wòb manman w, w ap fè tout jès yo. Tout jès yo nèt. Tout jès yo. Kisa w te pran, ou te itilize kòm kalis, kòm. Bon, kalis la se yon gode. Ou pran yon gode, ou pran yon ti gode. Piti m te genyen. Epi se avè l m mete pen an nan yon asyèt. Ki pen ou te pran menm la? Ah, se 4 pou 15. Èske w te bay pen yo? Èske gen bout? Kòman papa w te wè sa, manman w? Èske yo te di w ke se yon blasfèm? Èske yo te di w ke non, pa jwe ak bagay Bondye? Èske yo te kontan? Bon, m pa t pwononse pawòl konsekrasyon yo. Kon lè rive la, m manje 4 pou 15 mwen, epi m bwè ti kola ji rezen m. M pa t pwononse pawòl yo, paske m pa t konn pawòl yo tou. Ou pa t konn pawòl yo. A, men sa vle di ke pè a lan san w, monpè. Pè a nan san m. Wi, li nan san m, m kapab di sa. E sa k fè tout kote mwen rive, m travay, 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 netwaye, netwaye, epi se sa ki nan san m, epi sa m ap fè a, m vrèman pran l oserye depi mwen tou piti. Tou piti. Waw, waw. Alò, sa vle di ke se manman w ou swiv, papa m, papa w ki te legliz. Epi se pè, te gen pè k toujou ap antre sòti lakay, pè Kebro, pè Tonbo, se li ki te voye m nan seminè a tou. Epi bon, nan lekòl mwen te ye, se te lekòl kay frè, se te Sen Marsyal. M fè primè mwen Frè Andre, m fè segondè la Sen Marsyal. Se la mwen te toujou ye, epi apre sa, m vin ekstèn, e nan Sen Marsyal de sizyèm jiska segond. Apre sa, mwen rantre entèn nan ti seminè, m fè de segond jiska filo. Epi apre sa, m antre nan yon ane preparatwa, epi m fè 2 zan filozofi, m fè 4 an teyoloji, epi apre sa, m fè 1 an staj. Epi apre sa, se tout tan sa yo ke m fè. Epi m te fè staj mwen yon kote ki rele Beauséjour, nan tèt Leyogàn, yon kote ki trè difisil, paske lè m prale la, m fè 7 èdtan, m mache a tout dejene m, tout dine m, tout soupe m. Paske paran yo pa t mennen nou an pwovens. Egal, m pa t konn monte mòn, gen kote m rive, se chita m chita pou m desann kote yo. Tèlman wout yo te trè difisil. E se konsa sa te ye. Men pa kont, m te fè yon ti eksperyans de la, se sèlman 10 mwa m te fè. Kou m soti Sacré-Cœur, m tou ale de la, m fè 10 mwa kòm kire. Apre sa, Monsenyè m yo di, a, m konnen w se yon nèg ki renmen lapriyè, m ap voye w Sen Jozèf pou w al pasifye. Epi se konsa, m al Sen Jozèf, m fè 8 an. M panse gen kèk kesyon k ap vini. Non, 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 n ale twò lwen, Vado. Ebyen, ok. Ou gentan ale lwen, Padre. Ebyen, m ap tann ou, m ap tann ou. Nou poko rive la, Padre. M ap tann ou, ebyen, vas-y. Nou poko rive la, Padre. Paske, ok, a ki laj monpè, vrèman, ou pran desizyon an pou di ke manman ou ta renmen al fè pè? A ki laj? Se apati de lè m te nan sizyèm. Ou te nan sizyèm. An sizyèm segondè, se lè mwen kòmanse nan Sen Marsyal. Ok, nan Sen Marsyal, lè sa w te Pòtoprens. Wi, Pòtoprens. Ki laj Pè Price te genyen lè sa? Ban m gade. Ban m wè sa, m pa gen tout dat yo. Ok, men ou te an Men m fini an filo, m fini an filo an 91. Ok. N ap retire 7 an ladan l, egal, n ap retire 7 nan 91 la. Fè kalkil la pou mwen, paske m konnen m pa konn jwe bòlèt. Ok, an 91? An 91, sa vle di an 85, 84 konsa, 84. Ok, ki kote ou te lekòl? Ki kote ou te lekòl? Non, Sen Marsyal mwen te ye. Ou te Sen Marsyal, ok. E se lè sa ou vin deside pou w di, bon, m ap fè pè. Se la, kounye a la, se lè m nan segond. Kounye a la, n al kote pè Tonbo, epi m al di pè Tonbo ke mwen gen dezi la, epi li konnen ke m pa t ko nan Sen Marsyal, se sa k fè depi nan twazyèm ke m pa t tou antre peti seminè. Se sa k fè m vin antre peti seminè nan segond. E, ok, ok. Pè Price, m konnen ke, bon, ok, se yon jèn jan ou ye, m wè sa, nan ou menm, ou se yon ti jèn jan, jèn ti gason, èske Pè Price pa t gentan gen yon ti mennaj ki pou ta bloke pwosesis lan, èske Pè Price lan lekòl li pa t gentan gen yon ti mennaj ki pou ta di, a non, mwen menm, m pa dakò pou vin pè, tou sa. Èske Pè Price te gentan gen yon ti mennaj? Ya, m te gen ti mennaj, paske nan lè m pral antre nan pwopedetik la, m di, a! Ou pa nan ti mennaj ankò? Bagay la kanpe la! M di bagay la kanpe la, epi se avèk dlo nan je, m pa kache di nou, anpil dlo nan je. Men bon, bagay yo se konsa, paske fò w fè de chwa nan vi a. Nan vi a. Fò w fè chwa. Ok, ou di a bon, ti mennaj la te dakò lè w di l sa? Bon, li te dakò, epi pa la swit tou, bon, li te mouri. Oh, li te vin mouri. Li te vin mouri, epi, bon, se konsa. Men, apati de pwopedetik la, ane preparatwa la, m te kanpe, ebyen, e tout relasyon. Ou konprann, ou konnen w te tou pre Kapitòl. Yeah. M te gen yon lòt ti mennaj ankò, lè m t al konpoze nan filo. Epi, ti mennaj sa a, e se avè l m te ale nan sinema. Wow! Paske, bon, responsab yo toujou kanpe, responsab yo toujou kanpe anlè, ap veye si pa gen seminaris k ap antre a fi nan sinema. Ou konnen m te konn al nan Kapitòl la, men nou te fè sa youn ou de fwa. Epi, bon, men apati de lè m pral nan pwopedetik la, nou kanpe. Oh, sa vle di ke pandan ke ou seminaris, ou te toujou avèk ti mennaj la? Bon, ti mennaj la te la. Men poukisa ou pa t kanpe l? Paske, poukisa ou pa t kanpe li? Paske ou te gentan rantre nan seminè. Non, bon, bon, ti seminè, Sen Marsyal. Bon, depi la, vrèman, ou gen deja gen cheminman, e èske ou vle fè, èske w ap fè pè a tout bon vre? Depi nan ti seminè, m p ap di l pa t serye. Depi nan ti seminè a, depi ou te deside, sa vle di ke ou deja fè chwa a. Bon, sa te fèt, men m vin kanpe vrèman apre filo. Men sa vle di ke ou konnen ou depi ou antre nan pè a, yo di w ke w p ap kab marye. Ou te pran, ou te di ke bon, m mèt pa marye, sa se yon chwa m fè ke m p ap marye, bon, m ap antre nan pè a. Se te yon chwa li te ye. Èske sa te difisil pou ou, oubyen li te fasil? Li te, bon, m te deja pran desizyon an. M pran l nèt. Ou konprann? Se, bon, nou marye avèk Bondye, ou konprann? Amèn. Nou pa ka di bagay la konsa. Amèn. Non, sa, ou wè se yon vokasyon, paske tèlman ou renmen ministè sa, paske nou konnen ke dyab la, li vrèman frekan, frekan, e pou l ta fè w kite e prèt lan tou sa, men ou menm ou kenbe pou jiskaske ou pral fete 25 an lan 2024 sa. Wi, Pè Price, èske lan ministè sa, èske jodi an, Pè Price, pandan tan sa, regrèt ke l te pè? Ah, si m gen pou m chwazi, m ap tounen fè l. Paske sa ki rive, m ap tounen fè l. Non, sa poko janm pase nan tèt mwen pou m kite pè. Ke ou ta di ke m regrèt ke m te pè. Non, non, sa poko janm pase nan tèt mwen. Sa poko janm rive m. Menm yon segond. Menm yon segond. Paske m pa gen tan pou sa. Amèn. Gen bagay ou pa panse avè l, m pa gen tan pou sa tou. Paske ministè la li anpil nan men m. E ministè la anpil, mwen fè l Ayiti, nan pwovens yo, nan pawas mwen, se tankou se yon lopital, m fè l aletranje, gen bagay m pa menm gen tan pou m panse avè l. Ou pa janm ap. Sa vle di ke ou Paske lè pou m ta panse avè l la, lè sa a, m ap fè yon kabicha nan avyon. Ok, pandan tout tan sa, Padre, ki pi gwo desepsyon ke ou pran nan ministè w? Yon bagay ki blese w, yon bagay ki vrèman fè w pa dòmi, petèt yon kòlèg, petèt yon evèk, ki pi gwo desepsyon Pè Price pran nan ministè l? Ou pa ta konprann sa? Monchè, m poko pran okenn desepsyon nan pè a, non. E pa vre, Pè Price? Non, m poko pran okenn desepsyon. Yep, m poko. Paske m pa gen tan pou sa. M poko pran desepsyon. Yo mèt chèche m, yo p ap jwenn mwen. Desepsyon an, non, non. L ap tounen an kè kontan nan moun ki deside fè l la. M poko pran kenn desepsyon. Paske lè m ap travay, m travay a 100 000 alè, m pa gen tan pou bagay sa a. Gen dwa gen moun k ap tire ti pwen yo, yo ret a distans, men yo poko rive sou mwen. Yo poko janm rive sou ou, nan kèlkeswa. Non. Yo poko rive sou mwen. Gen ti bagay yo fè, wi, men m konprann sa, paske, bon, mantalite moun nan, dèfwa, se jis petèt, gen moun ki ta vle pran pozisyon, pran pozisyon pa m, e mwen, se pa mwen menm ki pran pozisyon yo. M pa pran pozisyon. M pa pran pozisyon de pa mwen menm. M ap ba w yon egzanp ki byen senp. Nou gen sè Claire Garnier, paske m gen plis ke 15 an kòm konseye nasyonal nan renouvo karismatik an Ayiti. Se pa mwen menm ki chèche l. M nan dezyèm ane nan Sen Jozèf, mè a di m ke li lapriyè, li lapriyè sou sa, li pa wè lòt moun ki pou ta kapab chemine ansanm avèk komite nasyonal la, se mwen li wè. Epi depi lò, nan komite nasyonal la, kòm konseye nasyonal. Se pa mwen menm ki chwazi bagay konsa. M pa t ap chwazi l tou. Ou konprann? Ou pa t ap chwazi. M pa t ap chwazi li. Paske, ou konprann, son on kwayant ki pale, epi apre sa, l al prezante l bay Conférence des évêques d'Haïti, epi yo apwouve chwa a. E pa mwen ki chwazi. M pa t ap chwazi tou. Gen yon dezyèm pòs sèvis ke m responsab ankò nan legliz an Ayiti, se nan achidyosèz Pòtoprens lan ke Monsenyè Leroy, ebyen nan yon jedi sen, ki te mande m kòm sèvis pou m ta, ebyen, pran responsablite renouvo karismatik nan achidyosèz Pòtoprens lan. Se li menm ki fè chwa a, ou konprann sa m di w. Mwen menm, m pa janm gen tan, gen yon seri de posiblite m pa la, pou m ta di ke m ta renmen se mwen yo mete nan sa. M pa janm gen posiblite sa. Se de pèsòn e resous, se yo menm ki fè chwa a. Yo jis pote chwa a sou mwen. Epi kounya la, m genyen sèvis sa yo. Mwen menm se yon pè, m pa janm ranpe, m pa janm sousou nan vi m, e m p ap fè l tou. Amèn. M p ap fè l tou. Amèn. Paske m pa gen tan pou sa yo. Amèn. Dakò, se de chwa ki fèt, yo menm, se a volonte, yo genyen, e apati de priyè yo, de disèneman yo, yo wè m ka pote yon kout men nan sèvis sa a, epi yo chwazi m. Se konsa sa fèt. Sa fèt, amèn. Dakò? Amèn. Se konsa sa fèt. Ebyen, bon, nou di Bondye mèsi pou sa, paske Bondye li menm li aji atravè responsab yo pou yo kapab pote chwa yo sou mwen. E m pwofite di yo mèsi tou, Sè Claire de regrete memwa ki te pote chwa sa sou mwen, e menm Monsenyè Leroy ki pote chwa sa sou mwen, akoz peyi sa pa janm kapab bon, ebyen gen travay ke nou ta kapab fè ke nou on ti jan bloke. Men nou lapriyè, menm jan avèk Sent Thérèse de l'Enfant Jésus, ki pa t janm al nan misyon, ki se patwòn de la misyon. Li menm, li te lapriyè, lapriyè, kote li te malad, li te kouche. Mwen menm, mwen lapriyè pou tout bagay yo byen pase. E nou ka di Bondye mèsi pou sa, paske Conférence des évêques la, y ap swiv tout bagay de prè, ebyen pa janm vrèman gen yon skandal ki fèt nan renouvo a, tout pandan tan, ebyen nou jis ap gade, ebyen n ap pote renouvo a tout kote nou pase. Èske Pè Price lan ministè, lan ministè, èske Pè Price pa janm dezobeyi avèk yerachi legliz la? Èske Pè Price, petèt, ou pa janm, petèt yo voye Pè Price lan yon pawas, oubyen ke li di, a, evèk la, m pa prale, la pa bon, èske Pè Price poko janm dezobeyi? Bon, sa se yon bèl kesyon. M p ap dezobeyi e m p ap kite tou. Paske m te gen posiblite pou m te kite pandan m Fermat. Paske mesye yo konn ap pase pye atè avèk gwo zam sou do yo. E se yon pawas ki te redui a 15 moun, e m pa t kite. Paske m te gen nan tèt mwen, y ap di, a, nèg sa a pran pòz l ap lapriyè l, e m ap wè si l ap rete, lè zòn nan difisil. M pa t kite, m te rete. Depi nan mwa de fevriye, ane pase, jiska premyè semèn mwa de jiyè, m te gen posiblite pou m te kite, paske tout moun te vide zòn yo, mwen menm mwen te rete la. Dèfwa jèn nan fèt, dèfwa jèn nan pa fèt. Se ta 15 moun nou te konn ap fè l. Egal, sa vin reprann, se jis nan dezyèm semèn mwa de jiyè ane pase, ane sa a, byen antandi. Egal, m pa t kite, epi, e dotanplis, m poko janm dezobeyi. Amèn. Premye lè pou m te dezobeyi a, nou sonje kijan Kwadèbosal te ye. M te fè l tounen yon ti bijou. Amèn. Monsenyè m yo te rele, ebyen nou konnen se te yon kontèks ki trè difisil, Kwabosal pa t bon. Egal, m fè 8 an ladan l, m fè tout sa m te gen pou m te fè yo. Apre sa, kounye a la, m monte nan Fermat la, m fè 10 an ladan l. Dimanch demen ap fè m 10 an depi m Fermat. Lè m rive a, se te bagay, vrèman bagay sòlòkòtò, e lòtbò a te tounen yon lye mistik. M fè tout sa ki te posib, mwen klin li, mwen byen netwaye l. Ebyen, egal, se sa m fè kòm travay. Egal, m konnen gen kesyon k ap vini. Dènye fwa la pou m te dezobeyi a, ebyen, se yon nouvo ministè ke m genyen. Poko vin sou li. Ok, poko vin sou li. Nou poko vin sou li. Ok, nou poko. Se lè sa pou m te dezobeyi. Ni nan Sen Jozèf la tou. Men, m pa dezobeyi. Ou pa dezobeyi. Ou pa desi. Non, pa gen desepsyon. M gen posiblite pou m travay, m gen posiblite pou m netwaye, m gen posiblite pou m lapriyè. Poukisa m pral desi la a? Ok. Gen anpil moun ki konprann, ki konnen pè yo gen lajan. Yo toujou di pè yo rich, sitou nou konnen ke legliz Dayiti lontan se te blan yo ki te konn ap peye pè yo, tou sa, se te lajan k ap soti aletranje, men kèk tan pa gen bagay konsa. Konbyen yon kòb yon pè touche, e èske pè Price gen lajan? Paske gen anpil moun ki mete nan tèt yo, yo pa vle bay kòb, yo pa vle bay kèt, yo panse ke pè yo, yo gen anpil kòb. Di moun yo konbyen kòb yon pè touche le mwa. Premye repons m ap ba w la, se ke la messe n'a pas de prix. Wè, se depi la pou nou ti jan retire kèk konsepsyon nan mantalite moun yo, paske mès pa gen pri. Nou pa ka peye yon mès. Pè a pa touche. Pè pa touche. M pa konnen pou bò isit, men an Ayiti, pè pa touche. Nou konnen Aristide. Paske nou poko gen sistèm sa vrèman, e pou ta genyen, m pa konnen, de kontab k ap kontabilize tout bagay. Gen kèk, youn ou de pawas ki ka kontabilize a, se au jour le jour pè viv, pa gen kòb frè m. Non, men sa m bezwen montre Pa gen kòb, pè pa touche. Ok, yeah. Pè pa touche. Èske legliz lan, responsab yo, evèk yo, yo pa gon chèk ke yo bay pè yo le mwa? Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Sa ki rive, se ke, bon, ou konnen akoz de Konkòda an 1860, e genyen yon lajan la, Leta li menm, li bay, m kwè, m pa konn pa evèk yo, men pè yo se 1000 dola li ye, 5000 goud. 1000 dola ayisyen? Ayisyen. M pa, chak mwa. 1000 dola ayisyen chak mwa. 1000 dola ayisyen. Pandan kote m ap pale ansanm avè w la la, m gen 20 an, m pa ko janm gon goud ki rive nan men m. M pa konn sa pou m fè pou m jwenn li tou. Ok. Defwa ke nou konnen ke gen anpil moun ki konnen pè yo chaje kòb, yo konprann ke yo gen anpil kòb e sa fè ke yo di ke nou rich e tou sa. Wi, nou rich nan Bondye. Wi, nou rich nan Bondye. Moun yo jis rete se yon machin bagay ki se machin achidyosèz la, ou konprann? Tout machin yo se machin achidyosèz la yo ye. Yo jis wè pè a ap monte desann se yon machin, epi pè pa ka lage kò l tou. Fò pè a fre, fò pè a byen pwòp, fò pè a abiye byen, e nou konnen tout bagay legliz vann byen chè. Ou konprann? Egal, pa gen okenn lajan k ap brase vre. Entansyon mès yo, kote m ye a nan Fermat la, e 250 goud li ye. Pou fè yon sètifika, se 500 goud li ye. Pou antèman, se yon 200 dola li ye. Ou konprann? Gen maryaj la, li menm se yon 500 goud li ye dèfwa. Ou konprann? E kisa ki ede pawas la, e tankou Pè Price, èske se dyaspora, èske se zanmi w ki ede w, paske dèfwa yo konn bay yon prèt yon pawas vid, e pawas la kraze, pawas la pa gen presbitè. Sen Jozèf se konsa, Fèmat li menm, se te menm jan, paske m refè tout bagay. Bon, kote m prale a la, se refè tout bagay. Sa vle di ke se èd moun, zanmi w ki ede w. Se de zanmi, m mande èske w ka ban m yon estati? E konsa m fè l. Èske w ka ban m yon estati? Epi si m pral fè gwòt, se si. E ou ka fè sa pou mwen? Epi li reponn, wi, fè chante mès pou yo. Se konsa l ye. M pa gen okenn ekip ki la a, ebyen ki fè kwakseswa pou mwen. Gade jan m t ap di w, m wè w gon Sen Michèl anndan tou ban mwen. Ou konnen yè swa m priye, Bondye di m ba ou l. Ann bat bravo pou Bondye. Non, e vre, yè swa, Ann bat bravo pou Bondye. Lè w di m ba ou Sen Michèl la, m di, mezanmi, kote m pral jwenn yon Sen Michèl ankò? Men Bondye di m, e ba w Sen Michèl la, paske m pa konnen. Bon, m gen Pè Kanpyon, li di m ale, kèlkeswa sa w manke a, depi l genyen l, l ap ban mwen l. E sa l gen la di. Pè Kanpyon, Pè Kanpyon. Ok. Jules Kanpyon. Ok. Wi, paske tout bagay byenveni. Tout bagay byenveni, m pa pral mande, paske se pa stil mwen. Tout bagay byenveni. Ok, Pè Price, nou konnen ke Pè Price te Sacré-Cœur. M fè 4 an edmi. Ou fè 4 an, e an apre, w al, w al, M al Delat. W al Delat. M fè 10 mwa. Ou fè 10 mwa Delat. Poukisa ou fè 10 mwa Delat? Ebyen, sa k fè m fè 10 mwa, se ke legliz la te gen yon ijans. Di moun yo kote Delat ye. Delat se nan tèt Tigwav li ye, setyèm seksyon, m kwè, yon bagay konsa. E poukisa, èske se renmen w pa t renmen l, ou fè 10 mwa, èske se evèk la ki te pran yon desizyon? Kòman fè ke ou al Sen Jozèf, ou fè anpil tan, ou ale Fèmat, ou fè anpil tan, ou al Delat, ou fè 10 mwa. Èske se renmen w pa t renmen l, oubyen èske se. Sa poko janm rive, m poko dezobeyi. Tande, sa fè m bezwen konnen. Kòman w fè 10 mwa w fè Delat? Ebyen, sa k fè m fè 10 mwa, Sen Jozèf te gon ijans. E sa k fè m vin konprann tou, se ke evèk la, li gen dwa retire w nenpòt ki lè. Paske mwen menm m te kòmanse yon dezyèm manda 6 an. M te dwe ret fè 12 an. Men, gen ekstrèm ijans. Kote m prale a, se sa k fè m fè 10 mwa, m ap rete sou 10 mwa, 10 an de preferans. Sa k fè se 10 mwa m fè nan Delat. Se paske te gon ekstrèm ijans nan Sen Jozèf. M al nan yon fèt patwonal, se te 25 an legliz la t ap selebre. M pa t menm te gen ijans pou m t al ladan l. Epi lide m jis di m al ladan l, menm kote a, apre mès la, monsenyè m yo di m, ou se yon nèg ki renmen lapriyè, m ap voye w anba a pou w al pasifye l. Men rezon an. Men rezon an, ok. Se rezon an sa. E lòtrejou gon ka m rankontre, m ta renmen ke ka sa a, e petèt gen anpil moun k anndan legliz, e petèt yo ka panse mal, e m te bay moun nan yon repons, m pral gade èske se menm repons lan w ap bay moun nan. Moun nan di ke li gen yon zanmi l ki yon prèt, yo voye l nan yon pawas. Lè yo voye l nan pawas, pawas la te blanch. Pawas la te blanch, e pawas la pa t gen presbitè, pawas la pa t gen ban, e se te lapli moun yo te konn ap mouye, tou sa. Lè yo voye l nan pawas la, moun nan, ou konnen gen pè ki gen talan, menm jan avè w, paske ou menm, depi yo mete w yon kote, w ap pouse rasin. Ah, se kach. Non, sa se vre. Gen de prèt, ou mete l nan yon pawas, l ap pouse rasin. E sa fè ke mwen menm, m ta renmen yo mete Pè Frantdy lan Pèpetyèl. W ap pale katedral. Wè, m ta renmen yo mete Pè Frantdy lan katedral Pòtoprens. E paske vokab e Pitit manman Mari. E vokab e vokab e sou vokab ke nou menm pèp ayisyen an se pèpetyèl. E m kwè ke si yo ta mete Pè Frantdy nan pèpetyèl, ou t ap wè sa k t ap rive paske l gon karis pou sa. Paske pèpetyèl bezwen sa. Pèpetyèl bezwen yon bazilik pèpetyèl. Se li patwòn Dayiti. E se li menm pou yo te pran swen. Ou wè? E sa fè ke m ta renmen, m ap priye sa lontan. Li te mèt pa pè Frantzy, men yon pè ki gen karis pou yo voye l nan pèpetyèl la. M pa konn ki pè ki la, men m santi ke nou, devosyon an, pèpetyèl la, menm jan Altagras, jou fèt Altagras, Sendomeng, se konje. Tout peyi a bloke. Tout moun. Ou ta renmen sa pou Ayiti tou? M ta renmen l pou Ayiti tou. Ou wè, se sa. Ou panse jis lapriyè sou sa e m lapriyè sou sa. Non, m lapriyè sou sa anpil. Kontinye lapriyè. Yeah, m ap kontinye lapriyè sou sa. Wi, padre, e yo voye moun nan, e pè a, zanmi an k ap esplike m sa, yo voye pè a nan pawas la. Pè a refè legliz la. Pè a fè yon lekòl. Yo fè lekòl la. Epi tou, pè a fin fè tout bagay sa, yo transfere l. Sa rive toutan. Moun nan di ke pè a fè tout bagay sa yo, lekòl la e pou li li ye, poukisa ke yo retire pè a? Èske lekòl la e pou pè a? Lekòl la pa pou pè a, lekòl la vin pou kominote a. Ah, se sa m ap te di moun nan. Epi depi w fin pase, pase nèt. Pase nèt. Pa al bloke lòt pè k ap vini an. Yeah, yeah. Ale, ale nèt. Moun nan di ke non, yo pa gen dwa. Se pa travay pa l l ap fè. E pè a, e li k fè lekòl la, e se pè a ki fè legliz la, li annik fin fè lekòl la, yo pran lekòl la nan men pè a. Èske lekòl la se pou pè a? Èske pè a gen dwa fè l ak lajan l? E si se lajan pè a ki fè l? Non, se pa lajan pè a. Se pa lajan pè a. Menm si l te gen lajan l ki te pase ladan l, gon kote lajan an sòti. E dotan plis, depi l fin fè konstriksyon an, èv la, se pa yon èv pèsonèl li ye. Si l t ap fè yon èv pèsonèl, li ta pral fè l sou teren pa l. Sou teren pa l. Amèn! Se sa m te di l. M te di l, èske se teren pè a? Èske se teren ke l fè lekòl la? Èske se teren li ye? Se teren legliz la li ye. Se teren legliz la li ye. Si ke Bondye ba w karis ke pou bati yon lekòl e sou teren legliz la, lekòl la pa ka pou ou ankò, e ou prale, w ap kite l sou pou yon lòt pè pou l administre, Li kite l pou kominote a. Li kite l pou pawas la. Se sa sa ye. E dotan plis tou, l pa bezwen tou, bon, si te gen sa nou rele yon jimlaj, se pasasyon k ap fèt. Li pa gen kenn kontwòl sou pawas la ankò. Ok? Se fini. Fini. Ou fin konstwi l, epi bat zèl ou. Paske se sòlda w ye, y ap voye w yon lòt kote e tou sa. Men èske Pè Price pa janm dekouraje yon pawas ke l fin fè, yon pawas ke l fin bati, epi tou li alèz nan pawas li, epi tou yo di l Pè Price, bo! Pandan ke w pral nan Sen Michèl kounye a, èske Pè Price p ap regrèt Fermat? Non, pa gen bagay konsa. M gentan fè yon vizit dè lye, m gentan wè tout sa m pral fè. Men, m bezwen lajan. Men se pa ou menm k ap M gentan wè tout sa m pral fè. E se yon bèl channyè. Bon, otrefwa, se yon grand pawas ke l te ye. E m deja wè tout sa m pral fè. M deja remèt yo nan men Sen Michèl. Ok, an nou, n a pral rantre kounye a nan dènye pawas ke yo voye Pè Price, ki te soti lan Sen Jozèf, an apre l ale Sen Jak. Pè Price, Sen Jak, lè w moute Sen Jak, m konnen ke ou pran anpil pèsekisyon. Anpil pèsekisyon, te gon lè menm, moun te di ke y ap manje w anwo a paske ou te malad, ou te kòmanse ap megri. Gen anpil moun ki di se espedisyon, gen moun ki di se maji. Kisa ki te koz? Paske jodi a gen anpil moun ki wè Pè Price se yon lòt Pè Price, paske te gon lè vrèman ou te santi ke Pè Price ap desann. Èske se yon bagay ki te frape Pè Price? Paske m ap di moun yo, e m toujou di yo sa, yo ka manje tout pè, men gen de pè ou p ap kab manje l. Gen de pè ou p ap kapab frape l. Ou te mèt te gwo ougan, ou te mèt te gwo malfektè, ou te mèt te gwo dyab, e m konnen gen de pè ou p ap kab manje l, paske sa k sou li an pi fò ke sa w ap sèvi an. E mwen m te konte sou Bondye Pè Price la. M te di Pè Price ap prale, l ap fè sa pou l fè e l ap kite pawas la avèk jan Bondye te mennen l lan. E jodi an Pè Price p ap la ankò, Pè Price prale lan yon lòt pawas. Moun yo m ta renmen moun yo, paske te gen anpil bri k ap kouri, e èske Pè Price se malad ke l te malad, èske Pè Price se yon vye fòs ki te frape l, se yon atak mistik ki te frape w? Sa se yon trè bèl kesyon, m ap pran yon ti tan pou m pale sou koze sa a. Yeah, paske te anpil moun ki t ap pale anpil de sa. M gen yon prèt ki wè m, Li di m konsa, bat pou m sòti vivan nan Sen Jak la. Yon prèt ki di w sa? Yon prèt te di m sa. Bat pou m sòti vivan anndan Sen Jak la. Sa se 1. Dezyèmman, gen pawòl ki t ap pale, yo di m p ap fè 2 mwa. M te konnen pawòl sa yo. M p ap fè 2 mwa nan Sen Jak la, m ap gentan mouri. Yeah, m te sonje pawòl sa. Sa fè 2. Twazyèmman, Chak tan nevèn Sen Jak pral kòmanse, gon sèl bri ki kouri, mwen pral mouri oubyen mwen mouri. Chak fèt Sen Jak. Yo vin pa fè sa ankò, se setan aprè. Bri sa te toujou la. Bon, mwen gen sik, dyabèt, m konnen avèk sik la, sa ka rive ke ou gra, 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 Sa ka rive ke ou on ti jan pèdi pwa. Ou pèdi pwa. Ou pèdi pwa. Bon, mwen se petèt se pèdi pwa ki rive pou mwen, men m pa t janm te pè ankenn pèsekisyon. Alelouya. M pa t janm pè bagay sa yo. Amèn, amèn, amèn. M pa t janm pè bagay sa yo, paske Sen Michèl se bakòp mwen l te ye. E m pa kache di nou, M ap lapriyè Sen Michèl depi Sakrekè. M al Delap nan Sen Michèl. M al Sen Jozèf nan Sen Michèl. M ale Sen Jak nan Sen Michèl. M resi, m resi pral nan Sen Michèl la. Se pou montre ke pakou Bondye ap fè avè w la. M pase yon pakèt sen gason. Kounya la son poz mwen pran paske anj lan pa gen sèks, li pa gason, li pa fi. Egal m espere ke lè m sot Sen Michèl apre bon ti tan m pral fè a, paske m ap fin netwaye l, m pral netwaye l, apre tan m ap fini, m ap gen pou m fè nan Sen Michèl la, apre sa pou yo ban m on ti manman mari tou. Amen Pè Price ou pa janm pè paske m pa janm bliye m te desann m te desann avèk yon ekip moun ki te soti New York nou t al vizite w e m pa janm bliye mwen dèyè a e m te dèyè a pa t gen moun ki te konnen m vrèman anwo a gen de twa moun ki te konnen mwen men gen de twa moun tou yo pa t konn si se m te rantre tou sa m te chita dèyè a. Ou te di m sa. Yeah, lè sa ke m pa janm bliye e Pè Price e ap di moun yo pa al achte e imaj devan legliz lan paske nou toujou di moun yo moun ki devan legliz yo k ap vann imaj yo se manbo yo ye. Yep, yep. Se manbo. Se bagay mistik yo ap regle. Se bagay mistik. Se sa fè ke pa janm achte imaj devan legliz lan. Ou t ap di sa. Ou t ap di ke ou gen pou tire tire ti chwal la, paske moun yo te konn ap fè fetich. Bagay ti chwal sa a, wi. E sa k fè m jwenn tout, e sa k fè m ta jwenn pèsekisyon. Se bagay ti chwal la. Nou pral vin sou sa toutalè, paske se bagay ti chwal sa a, ou t ap di ke. On ti baka ki chita sou on chwal. Pa anndan legliz. Pa anndan legliz. E nan non Jezi, chwal p ap tounen anndan legliz sa a ankò. Nan non Jezi. Nan non Jezi, nan pwisans non Jezi, chwal p ap tounen anndan legliz Sen Jak Fèmat la ankò. O non de Jezi. Amèn. O non de Jezi, chwal sa p ap tounen nan legliz Fèmat la ankò. E se de chwal mwen te kraze. De chwal. Avèk yon pè zanmi m ke m p ap site non l. De chwal ki kraze. Amèn. E se te, se te vrèman yon bagay ekstraòdinè lè Pè Price ap pale e gon dam ki chita bò kote m nan. E dam nan di gade dyòl li non. W ap mouri. Ou p ap menm pou kite pawas sa. W ap mouri. Li bò kote m nan. L ap pale. M di ma sè, m ap tou di w sa. Ou wè mesye sa a? Se pa li k mennen tèt li isi a, se Bondye k mennen l. Li gade m, li di, O, sa w ye pou li? M di, M pa byen konnen. Ou di yon pawòl, m tande sa w di an. M di ke se Bondye k voye l la. E kèlkeswa sa w di a, anyen p ap rive l. Li di, Ere, m wè w cho, m wè w cho. w ap mouri tou. Konsa, dam nan pa konnen m, se m chita bò kote l, e lè fini m al di Pè Price, m di Pè Price, fè trè atansyon, pa manje lan men moun, paske men sa yon dam bò kote m nan. Defwa moun nan l ap pale, l pa konn ki moun ki bò kote l. E se Bondye ki te pèmèt ke mwen te tande sa dam nan te di bò kote m nan. Se nan premye ane a. Wi, nan premye ane a, m t al vizite w. Yeah, m t al vizite w nan premye ane a. Sa vle di an 2013. 2013, m te desann anpil. Gen anpil moun ki anba live la ki te la ansanm avèk mwen lè m t ale Fermat e lè sa a. Peyi a te bon, e vrèman peyi a pa t gen tout bagay sa yo. E m pa ka tann pou ke nou tounen al fè pelerinaj ann Ayiti, al la Altagras, ale nan Imakile. E m konnen Bondye pral fè clean up la pou nou. E lè sa a, frè m ak sè m yo, m te bay dam nan repons sa a. E Pè Price te di ke l ap retire ti chwal sa a. Oke, Pè Price. M kwè ke e sa m pral di an la, e se pa tout moun ki gen karis sa a. Gen pè ki gen dwa vini, li toleran. Tande sa byen m ap di w lan la. Li aksepte tout bagay. L aksepte tout bagay, men gen pè k ap vini ki p ap aksepte tout bagay. Te gen yon prèt ki te la avan. E moun yo te konn vin fè maji yo, li pa t janm di anyen. Moun yo te konn vin fè maji yo, li pa t janm di anyen. Lè Pè Price vini, Pè Price vin tounen yon menas. Pè Price, lè w retire ti chwal sa a, Pè Price, m kwè ke ou retire yon premye avan oubyen toulède ou retire avan? Toulède, m kraze, toulède, menm lè n kraze yo ansanm. Nou kraze yo ansanm. Kraze, met dife. Met dife. E kisa k te pase apre? Èske gen moun yo te move, e moun, tout moun sa yo ki te konn ap vin fè maji ladan l? Yo move. Yo move, yo move. Sèl lè yo tounen ak tout inifòm e bay ti chwal yo a, se chak 25. Yo jis pase, paske gen pwosesyon, yo vin nan pwosesyon, apre sa, y al lakay yo. Men moun sa yo ki nan bagay seremoni vodouwès yo, yo vini sèlman 25 lan. Apre sa, lòt ane ankò, lòt ane ankò w ap wè yo. Wi, 25 jiyè, se fèt Sen Jak. 25 jiyè, fèt Sen Jak. Yep. Ok, èske lè w fin retire ti chwal la, èske gen moun ki vin fè maji lòt bò a? Gen moun anndan legliz la menm, ou konprann, ki ki stil ap boule maji yo, ki pa dakò. Ou pa konnen? Yo pa dakò. Yo toujou la? Ah, se si ke gen kèk grenn ki la, ou konprann. Oubyen tou gen akoz de chwal la ki pa la, yo tou pa vini ankò. Èske ou konprann? E kisa chwal? Oubyen dèfwa yo jis pase. Bon, sa ki rive, se ke se yon bèl devosyon li ye. Se ke mwen menm, m te pran le swen, m ale an Espay. Pandan m te ap monte desann an Frans, lè m al nan misyon. M te pran le swen m ale an Espay, kote sa, se la ke Sen Jak t al echwe. Sen Jak konvèti, e 7 grenn moun sèlman, wi. Sen Jak konvèti. Sen Jak sa gen tout yon chemen, paske moun yo fè anpil pèlerinaj, c'est le patron des pèlerins. Yo fè anpil pèlerinaj, y ale lòt bò sa. Ebyen, se jis pou al di Bondye mèsi, e pou sa yo fè pèlerinaj la, epi apre sa, yo jwenn gras. Epi, kounye a la menm, sa ki rive nan devosyon an, moun Espay te an difikilte. Pandan y an difikilte, yo wè se Sen Jak ki parèt sou yon cheval, epi, apre sa, yo wè kòmkwa Sen Jak goumen pou yo, Sen Jak goumen avèk yo, jiska prezan m pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Epi apre sa, yo te gen laviktwa. Mwen menm, m al an Espay, m pa wè Sen Jak sou okenn chwal. M depanse, e yo te depanse pou mwen achte biyè a. M pa wè Sen Jak sou chwal. Epi se yon sèl bagay m te tande k ap di, Sen Jak Majè, galope pou mwen. Sa yo pa priyè legliz. Ou konprann? Epi sa k ekri, wi, galope pou mwen. Galope biznis mwen. Se yon seri de priyè konsa, mwen menm m pa antre nan bagay sa yo. M pa antre ladan yo. Ki espri ki dèyè Sen Jak la? Bon, nan bagay Ayiti yo, nan bagay Ayiti yo toujou mete yon vye lwa dèyè chak sen yo. Pou Sen Jak li menm se Ogou Feray. Oh, mwen menm m pa nan Ogou. Oh, Sen Jak se Ogou Feray. Paske sa k ekri nan liv legliz la se Sen Jak apotre. Kèlkeswa bagay ki ta vin bay pwoblèm, ki kreye pwoblèm, se pou n kanpe l. Nou pa ka aksepte yon bagay konsa. Amen. Si gen evèk ki te vini lòt bò a vin selebre, ki di ke ti chwal la p ap fè anyen pou nou, ke nou retire l. Nou te dwe retire l depi lè sa a. Mwen m pa melanje avèk bagay, bagay fetich, bagay ogou feray, bagay sa yo nan peristil pou yo ye. E legliz la li menm, li dwe rete legliz. M dakò se kote pou tout moun vini pou vin konvèti. Wi. Men pandan yo vini la, yo pral, yo stil pral nan peristil yo. Nou pa ka melanje bagay yo. Se sa oubyen se pa sa? Amen. Ok, n ap di m se tan mizerikòd. Wi, m aksepte se tan mizerikòd. Men moun yo gon jefò pou yo fè tou. Ok, fò yo vini. Rad yo mete sou yo pou y ale nan peristil yo. Mwen menm pou m ap aksepte yo antre kote m ye a? Non. Amen. M pa nan bagay konsa. Se sa oubyen se pa sa. Se sa oubyen se pa sa. Ou menm petèt ki gen pwotestan k ap tande nou, k ap gade nou la, nou wè ke legliz katolik e pa jwe. Se pa tout moun ki jwe nan legliz katolik. Gen bon katolik, e gen moun tou k ap fè tenten. Ki nan melanj. Ya, gen moun ki nan melanj. Gen bon katolik, gen moun tou ki nan melanj. Men vrè katolik lan, e nou wè l, misye se yon egzanp, Pè Price, sorry, Pè Price se yon egzanp ke li ye. E moun yo te di yo t ap touye misye. Yo t ap touye l paske l ap vin retire Sen Jak. E yo di si l retire Sen Jak, l ap mouri. Men, Bondye confuse ou. Lè Pè Price te malad la, yo konprann se yon poud li te pran. Yo te di l ap mouri. Tout moun te panse, epi tou Bondye mete konfizyon nan yo. Se te sik mesye a te genyen. Bon, se sik li ye. Se sik ke l te genyen. Gen anpil moun ki te di l ap mouri, enben, li la, l vivan. 17, 17 desanm, dimanch 17 desanm, ap fè m 10 an lòt bò a. M ap tann nou chak, m ap tann nou tout. Amen. A 9 è, mès la ye. Epi sa ki, bagay ki t on ti jan deranjan nan bagay sa a, s on anviwònman mistik. Chan lwa ap jwe tout kote. Epi s on kote toutan san ap koule. San ap koule? San ap koule toutan. Machin ap pèdi fren antre sou machann nan lari a toutan. Gon kafou, kafou bagay kote griyo a ye a. Gon lè, lè m fèk rive, gon polisye k annik rale zam ni, li tire on nèg sou moto nan pye wi, san koule. S on kote san te toujou ap koule. Wè. Al ogou feray renmen bwè san? Ah, ogou feray la se san l ye, feray. Oh, li san l ye. Se san l ye menm. Se san l ye. Mezanmi, nou tou wè ke yon seri de moun ki ap pral la fete Sen Jak, ou wè tout sa y ap fè se ogou feray y ap rele. Nou tande, pran, fè anpil atansyon avèk bagay sa. Fò nou se yon katolik solid, e lè w di ou katolik, fò ke ou pa nan woule m de bò. Ou pa nan melanj. Moso Bondye, moso sòlòkòtò. Si Pè Price te nan melanj, yo t ap manje l anwo a. Si Pè Price te nan melanj, yo t ap manje l. Yo pa kapab e yo p ap janm kapab. Yo p ap janm. Yo pa kapab, yo p ap janm kapab. E lè m fèk rive lòt bò sa a, Ben, te gon bagay tribinal, moun yo antre nan lakou a, yo antre dirèkteman, y al anba legliz la, yo di e la sen an te desann. Kounye a la, y al bay madichon. Yo leve men goch yo al bay madichon dèyè a. M rive nan Sen Jak la, 2 jou pa pase, m monte mi nan tribinal la. Pa gen tribinal anba ankò. E bon bagay anviwònman mistik. Kot tribinal sa te ye la? Anba legliz la. Yo di e la sen an te desann. E te latrin ki te genyen. Lè yo vin nan latrin yo, y al bwè kleren, epi apre sa, limen bouji, kraze boutèy wonm. Se lòbèy sa yo ki te genyen lòt bò a. Epi anba legliz la tou, lè gen nevèn, yo fè 10 jou ap dòmi anba legliz la. Gwo zouzoun yo parèt nan mitan pòv yo, epi yo vin fè bagay mistik anba legliz la. Anba legliz la? Anba legliz la menm. Yo fè 10 jou la. Ou konprann se tout bagay mistik sa yo ki te genyen egzakteman kote legliz Sen Jak sa a ye a. Ou konprann se te yon anviwònman mistik. Yo te fè l tounen yon peristil. Yo vin fè stil ladan l. M fèmen tribinal la 2 jou aprè. Te gen yon dlo k t ap koule bò kote flè yo. Yo di konsa ke se dlo Sen Jak li ye. Te gen yon beton, yo mete tè, epi yo mete palm. Lè m parèt, m chèche yon bòs mason, m fè pike, pike, pike beton an. Epi lè lapli tonbe kounya, dlo a antre nan tè a. Epi kounya la, tou pa gen dlo Sen Jak ankò, te gen dlo Sen Jak, te gen tribinal Sen Jak, tout yon seri de bagay konsa. Bagay lòbèy tèt chaje. Lè yo bezwen al jije yon moun, se la y al jije li. Y al jije moun la, se sa k te konn fèt. Ok, Pè Price, nou konnen ke Bondye Bondye pral fè yon lòt chanjman. Bondye ap vire yon lòt paj nan vi w. Ke m kwè ke an janvye oubyen fevriye. An fevriye, si Dye ve. An fevriye, si Bondye ve. Premyè semèn e mwa de fevriye. Ou prale lan Sen Michèl. Ok. Sen Michèl, Fontamara. Fontamara. Paske gen plizyè lòt. Ok, Sen Michèl, Fontamara. Premye bagay m ap di w, Pè Price, nou konnen bèl travay ke w fè, espesyalman lan Sen Jak. Èske w gen yon priyè w fè pou moun ki pral ranplase w lan, pou Sen Jak pa tounen lan menm bagay sa? Non, men m pwononse deja, m pwononse jamè pli, jamè pli, pou bagay chwal pa tounen kote sa ankò. M deja pwononse de pawòl deja sou sa. Se de pawòl de liberasyon. Èske w pako konn ki prèt ki pral ranplase w? Ou poko konnen? Wi, mwen konnen ki prèt. Yeah. Ou pale avèk li? Non, m poko pale ansanm avèk li. Pou li kenbe menm liy sa. Nan semèn sa, m ta sipoze rankontre li, m pa konnen. N ap lapriyè sou sa paske yon gwo travay ke w fin fè konsa, e ou retire ti chwal la, e ou wè ke tout bagay ki pou fèt, epi tou petèt gen de prèt, e pa bon prèt la pa bon non sa m ap di a. Gen de prèt ki gon, lè m di w ke yon karis ke l fò, men gen de ladan yo tou ke yo pa karismatik, yo pa karismatik, lè w gade w wè bagay yo, yo vin bese. Wè, e se poutèt sa m di Pè Price, poukisa èske l priye pou lòt prèt k ap vini an kontinye menm travay la, pou ke moun yo pa vin a ti chwal la ankò, paske si ke Pè Price pa la, yon lòt prèt vini, li pa kontinye, se lave men, siye atè. E n ap lapriyè tou pou Bondye voye yon prèt karismatik pou l kenbe legliz lan, paske twòp, twòp dega ap fèt nan legliz lan, paske gen anpil bagay, se paske de prèt nou yo, yo pa karismatik, yo lage bagay yo, yo vini bagay yo ap degrade. Nou antre lan dènye pawas Pè Price, ki se Sen Michèl, e pou montre nou ke Bondye, lè l ap travay, Pè Price se yon nèg ki renmen Sen Michèl anpil. Lè l ap fè liberasyon, se pou montre ke Bondye gon pakou l ap fè avè w. Moun pa ranse ak Bondye, pa ranse ak Bondye. Se pa ou k ap mennen tèt ou, se Bondye k ap mennen w. Kòman fè ke Pè Price se nan Sen Michèl li pral tonbe la? E lan yon zòn difisil, lan yon zòn difisil. Èske Bondye se pa yon preparasyon ke l fè? Li konnen pral gen chanjman. Li konnen Matisan pral chanje. Li konnen ke wout sa a pral gen lapè. Li di, bon, m ap voye sèvitè m nan la. Paske Bondye p ap voye w yon kote pou w al mouri. Bondye p ap voye w yon kote pou w al pèdi lavi w. Petèt gen prèt ki pè pou Pè Price. M konnen gen moun ki di w Pè Price pa al fè priyè la non kounye a la paske te gon prèt ki te la ki te fè yon priyè. Yo te, ou konn sa? Non. M tou di w li. Ki priyè pè a te fè? Nan pawas sa, e bandi te rantre ladan l pou fèmen l. Fè yo di w. M pa konn sa. A, li konn sa. Ok, kounye a Pè Price prale lan Sen Michèl, lan Fontamara. Pè Price, lè w tande, lè evèk ou di w, men kote w prale, kòman sa te ye pou Pè Price? Èske se yon lajwa? Èske gen yon tristès? Paske w konnen peyi a pa bon, zòn nan pa bon. Kisa Pè Price te di tèt li lè w tande nouvèl sa? Sa se yon trè bèl kesyon, hein? Bon, nòmalman, evèk la, li pale, epi li di m konsa, pran yon ti tan pou m kapab reflechi. Se konsa bagay la te ye. Epi, bon, avan sa rive sou mwen an tou, sa prèske fè yn ane, y ap tcheke pè, y ap chèche pè, e tout pè yo di, kote yo pral dòmi? Pandan 1 an, m pa konn konbyen pè yo tcheke pou Sen Michèl la, yo tout di non. What? Yes. Ou t ap mande pou lafwa, men lafwa. Yo tout di non. Yo tout di non. Yep. Plis de 20 pè. Wi, bon, m pa konn konbyen. Paske pandan 1 an. 1 an y ap chèche pè, yo di pè yo pou yo ale la, yo di yo pa ale. Yep. Lè fini, yo, kòman yo vin sou ou, Pè Price? Ebyen, on swa, on sware la, mwen telefòn nan sonnen, epi se konsa, evèk la li menm, li pale. Epi li di m reflechi. Ou konprann? Se konsa. Ou priye sou sa? Aprè yon tan, non, se si, m lapriyè sou sa, ou konprann. Epi, nou prale. Nou prale, nou pa dezobeyi. M konnen ke ou se yon moun ki trè byen, ou byen avèk Pè Kanpyon anpil. E se pè vrèman ki o nivo liberasyon espirityèl, e se yon pè ki renmen w anpil. Èske ki konsèy ke misye ba ou, Pè Kanpyon ba ou, lè ou al di l ke ou pral nan Sen Michèl Fontamara ankò? M pa ko gon moun m di m pral nan Sen Michèl la, sa ka rive yo fè yon ti etonman, apre sa yo di, a, ou kapab. Se sa yo di. Ou kapab. Se sa, gen men Bondye ladan l. Amèn. Se sa tout moun yo di m. Gen youn ki di m konsa ke m ap reflechi, m pral fè yon jan kanmenm pou m kapab fè w, ebyen, tounen sou desizyon an. E yon moun di Epi apre sa, wi, apre sa menm moun nan vin di m ankò, a, ebyen, sa se yon bagay ki soti nan syèl. Se sa yo di. Se sa yo bay kòm repons. Ya. Ok, ok, m kwè sa la w sot di papa. E paran m petèt, e frè m yo, yo menm yo di, a bon, bon, se sa w te chwazi, ou konprann, ou gen lòt pòs, ok, ale. Gen moun tou, ke m pale ansanm avèk yo, yo pa aksepte, ou konprann, yo montre m sa, men m di bon, se la misyon, m prale. Men m pè. Pa gon pè k konnen ke m pral lòt bò sa a. Pou l pa gen kè sote. Pè a pa etone non. M pa di kè sote. Pè a pa etone. Li di, o, kòman misye fè reponn bagay sa a? Ou konprann? Se sa yo di. M gen enpresyon tout majorite pè. E, bon, mwen menm mwen kont, mwen m gen enpresyon tou, bon, evèk la fè yon ti reflechi tou. Nòmalman, li konn zòn nan. Wi, li konnen zòn nan. Ou konprann? M deja fè yon vizit dè lye. Oh, ou gentan al lòt bò. Ki kote ou pase? M pase Laboul 12. Oh, ou pase Laboul 12. M gentan ale, m fè yon premye vizit dè lye, m pral fè yon dezyèm vizit ankò, epi kounye a la m pral fè foto, tout bagay nèt ke m pral mete, epi pou m kapab konnen men ki kote m pral kòmanse, epi men kote m ap rive. Amèn. Paske m deja mete sou yon fèy tout sa m gen pou m fè yo deja. Amèn. Mezanmi Tele Lafwa, nou konnen ke Pè Price se pa nou li ye, e Pè Price ap di nou tout sa ke pou nou bezwen pou nou ede Pè Price nan pawas sa. Sitou, premye èd pou nou ba li, se èd espirityèl la. Lapriyè pou ke Bondye kouvri l, lapriyè pou ke Bondye kapab fè wout la ansanm avèk li pou anyen pa rive. Se premye bagay pou nou kòmanse depi jodi a, lapriyè. Aprè, n ap fè nou konnen ke lè l rive an fevriye, kisa l ap bezwen, n ap vin prezante l ak Radyo Tele Lafwa pou nou kapab ede Pè Price lan sans sa. Wi, Pè Price, èske ou gentan vizite, ou fè wout la, ou gentan wè pè a, tou sa, nou rankontre, tout bagay? Èske se yon pawas ki gen anpil bagay ke w pral fè ladan, anpil? Se yon gran chan, yon gran chan, jan chante a di, a mwasone, une vigne à vendanger. Sa k rive, pè ki te la, se pè pwomosyon m, se Alain Michel. Aktyèlman, l ap travay Sentàn. Sa vle di ke m gen pou m rankontre li, ou konprann, nan semèn nan. Apre sa, kòm li nan pawas Sentàn, e gen pè Laguerre ki Sent Bènadèt, se li menm ki asire mès nan Sen Michèl la, ebyen, pandan tan sa a. Egal, se konsa l ye, se sèlman dimanch mès fèt. Pandan m t ale a, m te rankontre avèk sakristen an, avèk papa yon abe ki sòti nan Sen Michèl la. M te jis fè yon ti gade konsa. Men, gen travay, anpil travay. E, bon, nou remèt tout sa nan men Bondye, n ap fè sa nou kapab. N ap fè sa nou kapab. M pa konn konbyen tan sa ap pran pou m ta mete l jan mwen ta vle a. Jan mwen ta vle a. Èske Pè André. M pa bezwen lajan rive nan men m ditou, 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 ditou. Jis bagay yo, petèt yo ta gen pou yo fèt. Se sa mwen menm mwen swete. Paske mwen gen vrèman yon lis, petèt lè mwen retounen, nou ka toujou fè petèt yon entèvyou ankò sou tout sa n ap gen pou nou fè, ke nou mete sou yon papye, petèt nan lèt nominasyon an tou, ap gon fèy de wout, e y ap mande m men sa m gen pou m fè. Petèt fèy de wout sa a, m kapab toujou vini la, epi pou m prezante nou ni, epi ansanm pou nou fè sa. Men gen anpil, anpil, anpil moun ki sòti Sen Michèl, ki nan Etazini an, ki sou tout fas tè a. Premye a se pè Cyprien, li menm se seminaris Sen Michèl ke l te ye. Epi bon, se li menm, m panse ke ki kapab ede m e mete petèt yon gwoup Sen Michèl ki bò isit la ansanm, epi pou nou wè kisa ki kapab fèt ansanm. Lè mwen fin rankontre chak gwoup, mande yo kisa yo bezwen, kisa yo ta renmen, ebyen ki fèt nan kominote a, lè sa m ap prezante l bay gwoup ki isit la, epi ansanm pou nou fè kichòy, pou nou wè tout sa ki posib pou nou fè, ebyen nan Fontamara. Amèn. Men menm m ap bay moun yon gwo nouvèl. Pè Price, m poko pale sou sa fè l. Mwen pwomèt ou sa, Pè Price. Radio Télé La Foi l ap live. N ap met kamera lòt bò sa. N ap gen teknisyen. Tout pwogram k ap fèt nan Sen Michèl l ap live sou radyo. Mès yo, kèlkeswa bagay la, ou pa bezwen al fè televizyon. Sa e televizyon li ye. Ok, thank you. Èske nou tande sa m di a? Kèlkeswa mès lan, se premye fwa Radyo Tele Lafwa pral gen yon legliz ann Ayiti. Ke mès yo, y ap bay yo live. Radyo Tele Lafwa ap live lakay Pè Price. Se yon sèl ke nou pral fè, nou pral merge li. Kèlkeswa bagay nevèn Pè Price genyen, jèn ke l genyen, kèlkeswa priyè ke l ap fè, n ap gen teknisyen anba a pou pawas, pou Radyo Tele Lafwa. Nou konnen se moman liberasyon e Pè Price, kèlkeswa sa l ap fè a, n ap mete pwogram Pè Price anndan radyo an 2024. Sa m Bon bagay! Alon frè Benza! Men koze, men koze! Sa Mèsi pou nou chak, pou nou tout. Amèn! Pou tout moun, pou tout moun. Depi w tande Pè Price rive la e ke n ap pral enstale bagay pou li, pou nou ke Pè Price live entènèt, pou ke nou gon moun k ap peye entènèt lan pou nou, pou anyen pa koupe, pou nou gen de teknisyen k ap travay, e se sa ke nou te bezwen, nou te bezwen yon pawas nan Pòtoprens lan pou ke Tele Lafwa ansanm avèk yo, kèlkeswa mès lan, premye mès Pè Price l ap live sou Tele Lafwa, premye mès ke l ap la, l ap la. E m ta renmen la wi Pè Price. Bon, e pa gen anyen ki enposib. Pa gen anyen ki enposib. Ya, premye jèn m ap fè lòt bò a, 7 è di maten pou 7 è di swa. Ah, live. 7 fevriye. 7 fevriye. 7 fevriye. Premye jèn, 7 è di maten pou 7 è di swa. Men koze, men koze. Lapriyè pou Pè Price, lapriyè anpil, paske kote l prale a, zòn nan nou deja konnen, Fontamara, nou konnen l deja. Men Pè Price, pou dènye kesyon, apre sa pou nou al antre lan 25 èm anivèsè w la, nou pral antre ladann tou pou nou fini. E nou konnen ke Pè Price, ou pral, ki kote, èske yo pa lan zòn nan Pè Price? Èske yo di w gen bandi lan zòn sa? M ap pale w lan katye kote pawas la ye a, nan anviwon, èske gen bandi? Nan anviwon, m pa fin kwè. De tout fason, m gen pou m al rankontre avèk tout moun ki nan gwoup la, nan gwoup yo, ki se moun zòn nan. Petèt la gen kèk verite ke m pa konnen, ke yo kapab di m. Paske talè w di m ke yo te antre anndan pawas la, yo te fè deblozay. Bon, petèt sa m pa t konnen l tou. Ou konprann? Ya. Ya, sa yon moun di mwen, m ap pral mande enfòmasyon tou. Paske se yon moun ki te di m sa, m pral mande enfòmasyon pou ou. Ok? E m konnen ke mwen menm, yon sèl bagay m konnen, Radio Télé La Foi n ap lapriyè pou ou. Yes. E m konnen premye kado ke n ap ba ou, n ap lapriyè pou ou. Nou mande tout moun, plis de 2500 moun ki anba live la, e nou mande w sipòte Pè Price nan lapriyè. Lapriyè pou li, pou ke Bondye kapab pwoteje l, pou ke Sen Michèl kanpe pou li, e pou ke tout bagay k ap fèt, pou ke yo pa wè Pè Price, pou ke Sen Michèl bay kout epe pou li. Mezanmi, nou kontan Pè Price, e pou gwo kado sa Bondye ba ou. Gen yon moun ki, gen moun. Ou pa di m ki kado non. Ou di m gen karis, kiyès ladan yo wè? Ah, karis liberasyon. Ou gen disèneman, monchè. Karis de gerizon ou genyen l, padre. Ou genyen l karis de gerizon, paske gen anpil moun mwen konnen ke ou mete men sou yo, ou lapriyè pou yo, atravè de men w, a kwa sa, gen anpil moun ki jwenn gerizon. Sa vle di ke ou gen yon karis de gerizon ki trè fò lan ou menm, e Bondye sèvi ansanm avè w. Paske liberasyon tou, li la, men gerizon pi fò. M pa konn si w konnen l. Gerizon pi fò lan ou menm. Sa vle di ke karis gerizon, m konnen ke Bondye sèvi ansanm avè w atravè de men w avèk kwa sa ke Bondye mete lan men w la. Dezyèm, n ap antre lan dènye pati a, ki se Pep Rise, nou konnen deja li pral fete 25 an pen. E 25 an pen, e Pep Rise, 20 an ministè, ministè, e 25 an pen. Sa vle di ke, poukisa w di 25 an pen, 20 an ministè? Wi, paske se lè sa a m te kòmanse, e lè m kite Sacré-Cœur, epi m kòmanse nan ministè la, pa bò isit. Lan 5 an sa ou pa t kòmanse ministè? Non, m fè ministè depi nan premye ane m ap fè ministè avèk Pè Campion, nan Sacré-Cœur. Men m ap pale w de ministè a leksteryè. Oh, ok. Andeyò Dayiti. Andeyò Dayiti, ok. 20 an ministè, ok. M kwè ke tout moun konprann li kounye a. Ebyen, frè m ak sè m yo, yon pè konsa ke nou konnen ke tout moun renmen. E nou pa vle ke tann se lè Pè Price pa la pou nou ap vin di, a m te renmen Pè Price, m sonje Pè Price. Ebyen, mwen menm, m di ke pa bò isit, nou mete avèk Connecticut, nou mete avèk Spring Valley pou nou fè yon sèl fèt pou Pè Price. Ou tande? Nou gen Tètè ki responsab Spring Valley, nou gen Fanfan k ap responsab Connecticut, nou gen mwen menm k ap responsab New York la. N ap fè yon sèl fèt pou Pè Price. Nou pa bezwen al fè youn Spring Valley, youn Connecticut. Non, nou p ap fè l konsa. Sa vle di ke n ap ba w dat la trè byento, disi lè Pè Price ap tounen, paske nou gen 4 jou benediksyon k ap fèt nan Sent Payis, 28, 29, 30, 31 desanm, Pè Price ap tounen pou vin fè nan Sent Payis, pou n fè 4 jou benediksyon sa ansanm avèk nou. N ap konnen ki lè fèt lan ap fèt, ki kote ke l ap fèt. Mwen nou si ke se Connecticut l ap fèt. Se pa vre? Wi, wi, se Connecticut l ap fèt. Se Connecticut ke l ap fèt. E mwen, nou menm, n ap monte, nou, n ap pran dat sa a, swa nou fè yon bis, nou monte Connecticut, n al nan fèt la, menm pou Spring Valley tou, e konsa ke n ap fè l pou yo. Se fèt sa a, n ap fè l nan 2024 la, e pa vre? 2024. 2024 la, ke n ap fè, n ap fete 25 an depi Pè Price li pè, e 20 an ministè l. E nou te pale avèk Gilbert tou, Gilbert di l ap gon dat tou pou ke yo fè l Boston pou Pè Price. E poutèt sa tou, nou gon lòt peyi ke nou chwazi, Kanada, e nou di ke n ap rele ekip Kanada a pou nou di yo kilè ke n ap fè tan sa pou Pè Price. Sa fè 3 kote, e petèt Paris tou nou ta ale. Nou pa konnen, nou pral pale a moun an Frans yo, pou ke, paske nou vle fè yon gwo bagay pou Padre. Nou vle fè yon, ou merite l, paske ou rann legliz la anpil sèvis. Ou vrèman, gen anpil moun atravè de ou menm ki libere, ki delivre, e m kwè ke nou, ou merite sa, Padre, paske ministè sa, vrèman, Bondye sèvi ansanm avèk. M pa konn si nou dakò anba live la, hein. Pè Price son bon enstriman. Ou wè sa moun yo di la, Pè Price? Yes. Pè Price bon zouti. Son bon enstriman. Mèsi. E n ap tann tout moun pou nou fete avèk Pè Price 25 an, ane k ap vin la, 2024. N ap ba w nan ki mwa ke fèt la ap fèt Connecticut pou tout moun kapab vini lan bèl fèt sa. E nou di w mèsi, Pè Price. E mwen k pou di nou mèsi. Nou di w Mwen k pou di w mèsi, Ben. Paske sa fè lontan, hein, ou te la ansanm avèk mwen nan kòmansman ministè mwen. E m konnen w renmen priyè liberasyon, ou egzèse sa. E vrèman, ou toujou envite mwen. Gwoup Myriam nan, se vrèman, m fè pati de li menm. Mwen di w mèsi ak tout mwen menm e tout lòt moun yo k ap mete men, ebyen, pou kokennchenn e fèt sa a, s on nòs darjan, se 25 an pè epi 20 an ministè. Nou chak, nou tout ke m fèk konnen, mwen di nou mèsi, mwen beni nou, m ap kenbe nou nan lapriyè, paske konnen nou pa konnen, konnen nou pa konnen, jan m di nou an, m pa konnen desepsyon. Ane sa a, s on ane kè kontan, l ap ye pou mwen menm, pou fanmi mwen, e pou nou chak ak nou tout k ap ansanm avèk nou. M konnen nou tout ap la. Pa gen anyen k dwe bloke nou. Mwen di w sa, se ane lagras ou, se ane benediksyon w li ye. Bon, se nou 4 ki te òdone pè, gen 2 ki mouri deja, se pè Ronald Flairville avèk pè Jasmin André, ke nou konnen ki te avèk mwen Senjak. Epi apre sa, se pè Alain ki Sentàn. Epi mwen menm, se nou 4 la ki te òdone, se nou 2 ki rete. Egal, n ap lapriyè ansanm, n ap lapriyè youn pou lòt, m ap kenbe nou nan lapriyè. Pandan tout ane a, nou mèt konte sou lapriyè mwen, sou lapriyè n ap fè avèk kominote ke nou prale a. Ebyen, pou nou chak, pou nou tout, se pou Bondye ranpli nou avèk prezans li, avèk lagras li. Ebyen, pou Bondye konble nou avèk tou sa ki bon, nou beni nou nan non Trinite a, nou beni nou nan non Jezi. Amèn, amèn, amèn. Nou di tout moun pa bliye nan fen mwa la, le 28, nan legliz Sent Payis, 28, 29, 30, n ap fè 365 jou benediksyon e pou tout ane a, w ap vin di Bondye mèsi lan Sent Payis. Pou tout ane a, w ap vin di Bondye mèsi. N ap fè yon retrèt de 4 jou, 28, 29, 30, 31 desanm. Pè Price.